Nou salye tout fanatik Nova Prod yo, kijan nou ye, kijan nou ye? Jodi an gwo deblozay pete nan fineray konpè Filo. Mezanmi, se lapolis yo oblije rele, y ap rele aba minis kilti an e y ap rele viv Youri Latortue. Mezanmi, militan opozisyon an te pran lari mezanmi, Konpè Filo mouri yon dezyèm fwa ankò kote gwo deblozay te pete guys. Nou pral gade video an byen kote militan yo tap fè anpil reyaksyon. E nap raple nou ke Konpè Filo se yon patrimwàn nasyonal. Kote Konpè Filo te rale yon bon bout tan, anpil tan, li pase anpil tan li tap goumen pou la demokrasi kapab etabli nan peyi a. Mezanmi Konpè Filo te vin rete yon bon moman, li te vin ba politik vag, li te jis rete nan zafè kilti peyi l lan. Mezanmi nou pral gade anba, nou pral gade videyo an, pa bliye pataje e abòne. Mèsi bokou. Chalmas ala kote gen koze papa. Chalmas ala kote gen koze papa. Chalmas ala kote gen koze papa. maryaj pitit Konpè Filo a, genyen nan tèt li Madan Mardochée Pascal ki pral li nòt maryaj episkopal la. Nou pral tèmine aprè sa. Chalmas ala kote gen koze papa. Chalmas ala kote gen koze papa. Et ma marraine de cœur, Yon mo pou papa m, Konpè Filo. Papa, ou ban mwen de non. Non grann ou bò papa Camilla. Epi non yon lwa Aïda an 2010. De pèsòn pou li, pou 91. Malgre yo te chwazi de pratik espirityèl diferan, nou te toujou konekte. Sa te konn nève m anpil lè mwen te chagren oubyen mwen te twouble pou yon rezon, e de nil pa ou te konn rele m oubyen ekri m. M pa t konprann kijan sa te fèt. Kijan w te fè konnen mwen te bezwen w? Ou te konn di m ke yon jou m t ap konprann. E pou m pa janm bliye jamè. Ou repete konbyen fwa ke tout sakrifis ou t ap fè yo se te pou ou te Peyi a ak pèp la pa menm aparèy. Sa Ayiti lage w. Nòmal, m ta di ke m pa t janm pa konprann. Men m pa t konn kenbe m pou mwen menm. Jodi a, mwen gen gwo chagren ak tristès pou peyi a. E mwen gen plis jodi. E m p ap kite sa fè se sa l ap ye. Kòm l'a dit Pajéro,. Bon, polisye depi al nan inivèsite, li konsidere jou al nan inivèsite, yo respekte. Yon dènye mo pou di pèp ayisyen mèsi pou te gen anpil pwoteksyon, lonè ak respè nou te montre anvè papa nou. M ap di otorite yo, lapolis, tout Misye pouse m, mwen pouse m, l ap pale avè m ankò. Se poutèt sa nou menm militan Channmas, nou motive pou non sèlman pou nou pote, pou nou pote Jodi a nèg, se nèg sa yo k mete pèp la nan mizè. Al mare vòlè sa yo, n a wè n ap travay. Jodi a si se te vòlè sa yo, mare yon vòlè la pou wè si pèp la p ap felisite nou. Komite ki ap patisipe seremoni an, Konpè Filo tou, akote bon kilti, Konpè Filo se youn nan moun ki te dwe fè anpil bon vye travay nan peyi a. Se sa k fè jodi a, nou raple nou nan seremoni omaj a Konpè Filo sa. N ap salye dimansyon angajman sitwayen li, jan li te fè deklare yon lòt pawòl pou yon lòt peyi. Eksprime sa ki pa fè byen. Pou ke bouch nou se pou eksprime sa ki pa fè byen. Nou gen dwa pou nou pale li la li menm. Se pa fè dekoran la non. Pa fè dekoran la non. Pa fè dekoran la non. Mete l nan yon pozisyon kote moun Ayiti nan tout kondisyon sosyal ak tout koulè politik te konn gen chans chita ak li pou diskite, pou pale peyi, pou pale sou avni sosyete a. Ki avni sosyete? Konbyen lopital ki genyen? Bann vòlè! Vòlè bay non! Vòlè vòlè bay non vòlè! Vòlè bay non! Gang! Vòlè bay non! Bay blan ki avni sosyete? Nan ki sosyete? Vòlè bay non! Vòlè kòb nan leta, al achte kay Ozetazini. Jenès la pa jwenn lekòl pou l ale. Nou pa fè lekòl nan katye popilè yo, se zam n al distribiye. Nou pa wont? Bann vòlè! Vòlè bay non! Nou vòlè twòp! Nou pa wont! Vòlè bay non! Konbyen lopital, konbyen lopital ou fè? Konbyen lopital ou fè anndan geto a? Zewo! Bann ipokrit! Bann ipokrit! Bann ipokrit! Vòlè! Epi n pran pòz nou te renmen konpè Filo. Nou tout te konn nan, nou tout te konn nan arete l, nan konplo pou arete l lè l t ap batay. Lè konpè Filo t ap batay nou te nan konplo pou arete l. Avèk makout fout li kout baton. Kounye a n ap vin pran pòz nou te renmen l bann vòlè. Se mwayen m gen pou mwen wont. Jodi a se nèg sa yo ki mete nou nan eta m ye la. M pa ka mache, yon peyi pa ka fonksyone. Depi sou tan manman w a papa w l te konsa. Kòt maltè, ipètansyon ak dyabèt. Lakay ansyen maya yo, mabou se te pito poto mitan lavi sou latè. Li tabli relasyon ant 3 nivo, anba tè, latè ak lespri. Se yon pyebwa konze pou nanm moun ki mouri anvan y al nan syèl. Nou jwenn sa tou nan kilti peyi Dayiti. Se sa nou rakonte nan kominote Pali sou Toutouni. Se yon pyebwa repozwa, yo konn fè dans ak seremoni anba l, ki gen yon gwo dimansyon mistik. Se yon pyebwa yo asosye ak dlo ak sous. Li sèvi kòm yon abri pou gwo zwazo, swa pou fè nich yo, swa pou ponn ak leve pitit yo san krent, osnon pou repoze yo yon ti moman aprè yo fin vole anpil tan nan syèl la. Li gen anpil lòt izaj ak enpòtans nan lavi moun. Relasyon Konpè Filo ak Pye Mabou te espesyal. Li te ankouraje moun plante bwa sa a. Li te konn bay moun grenn yo pou plante. Konpè Filo se yon Ou pa politisyen vre ou pa konn non misye. Espas kote li ye. Kaka nou politisyen vre. Moun anba bouch li, anba zèl li, kote yo jwenn nouriti lespri ak pwoteksyon. Jan Pyè Mapou fè sa nan espas li ye. Emisyon Kalfou li te anime te montre jan Konpè Filo te genyen pou l mete tout moun ansanm. Degradasyon sòl la twò fè pou li, minis anviwònman, vòlè! Li se yon eko sou agwonòm François Séverin. Se poutèt sa, San Zanyen chwazi Lapari onore memwa li nan yon bèl jaden souvni ki ap gen 36 pye mabou. 36! Se yon sekrè. 36 se yon sekrè ki ap rete yon mistè. Konpè Filo sèl ka revele sekrè sa bay moun li vle, nan rèv li, aprè yo fin vizite espas sa. Pyebwa sa yo, se ministè anviwònman ki bay yo pou salye gwo ekolojis ayisyen sa. Jaden sa Sant Banyen ap bati sou yon tèt mòn Lanvari kote yo ka wè toupatou ki gen yon gwo enpòtans senbolik. Se kote gwo lespri yo abite. Jaden sa se yon pelerinaj pou vivan yo rete an kominikasyon ak nanm Filo ak lespri li. W ap santi prezans li, fòs li, enèji li. Filo ap kontinye viv atravè rasin mabou yo ki va nouri sous nou yo. Kò bwa a pa kiryozite ak admirasyon pou vizitè ak peleren yo. Branch yo ka sèvi zwazo repoze ak repoze. Se yon lye ou ka priye onè Filo va reponn respè. Fanmi Konpè Filo Peyizan yo ap tann li Kapyon pou monte ak li al ba li dènye ochan avan yo repoze kò li. Men nanm li se sou tèt mòn Vali l ap abite pami gwo lespri yo. Fanmi, zanmi, admiratè Konpè Filo, Ayisyen kou etranje ap envite nan plantasyon 36 pye mabou sa yo nan 31 oktòb k ap vini la. Se yon espas lavi. Konpè Filo kraze tè, li pa mouri. Nanm li ap. viv nan memwa nou yon bèl Se yon modèl Mèsi minis. Mèsi minis. Nou fini ak pati sivil seremoni an. Alò jan sa sot di, paran konpè Filo, konpè Filo soti nan yon fanmi pwotestan, men konpè Filo ak libète e tolerans li nan fanmi li, konpè Filo te vin pran chemen vodou a lè li vin pi gran. Konsa, nou rive nan moman nan seremoni an pou ansanm vodouyizan yo prezante bowonn nan pou konpè Filo. Mèsi.